YouTube, hello zanmi m yo. Jodi a m ap montre nou yon ti bagay trè senp, kòman pou nou plante pòm, sweet potato, sa yo rele patat lan, patat dous. Nan videyo sa, rete branche, n ap wè kijan pwosès lan fèt, e aprè pwosès lan kòman li vin ye. E m ap montre nou de jan kòman pou nou fè li. Dakò? Rete branche. Mezanmi, sa n ap gade la, se yon patat. Sa yo rele sweet potato an anglè. Sa se patat, ti patat dous la. Dlo cho ki bouyi l. Konsekans li, li bon pou anpil bagay. And jodi a, m ap montre nou kòman ou kapab plante li lakay ou. Ou kapab pran fèy lan, ou kapab kwit fèy lan jan ou vle. Ou fè legim avè l, kon epina. Ou bouyi l kon epina, ou mete l nan legim. Ou ka fè ti sòs ansanm avèk fèy lan ki bon pou ou anpil, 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 anpil. Anpil nan nou ka pa konnen sa, ke nou pa, paske nou menm Ayisyen nou pa manje fèy patat. Men li gen anpil bon vitamin ladan, nan patat lan, nan fèy lan osi. E pa jis patat lan senpleman, men nan fèy lan tou, gen anpil konsekans ladan. Li gen bon fiber, bon irons ladan li, potassium, vitamin A, vitamin C. Tout sa yo se bon bagay ki bon pou kò an nou bezwen. So, li se yon bagay nou kapab plante l dèyè kay nou, jan nou vle. Paske mwen menm se sa m fè mwen menm, mwen moutre nou sa nou ka plante dèyè kay nou, kijan pou nou plante li from scratch. Pou nou kapab manje bon bagay, bon sante, bagay òganik. Mwen m pa met anyen ladan yo. Mwen di patat sa, se achte m achte l nan supermarket lan. M pral montre nou kòman pou nou bagay li, pou nou kapab plante li, nou kapab jwenn fèy lan, nou kapab jwenn patat ladan. Selon kote nou ye, li kapab fè bon patat, selon kote nou ye, w a di, bon, kote m ye mwen menm, m ap jwenn ti patat lan, l ap twò piti, nan lè fredi an pral antre. E m ap gentan jwenn bon fèy pou m fè legim, pou m fè bouyon, bagay sa yo. Ay, premye sa w ap bezwen, se yon ti galon, ti galon dlo yo. Epi w ap pran tèt lan, ou koupe li. So, men ti galon an, oubyen yon vè tou, oubyen yon kap, nou pa bezwen, nou just pran li. Nou koupe tèt lan. Epi next step nou fè, lè nou fin koupe li, nou met yon ti dlo ladan, epi tou nou pran patat lan, nou lage l ladan. Epi tou mete l yon kote, epi pou li jis, pou li kapab grandi. Sa n ap gade nan men m lan la, li menm, mwen te gentan fè li, depi kilè m fè li, depi le 4, 4 premye, avril premye a, mwen gentan te fè li, wè, 4 premye. Mwen te fè li, m mete l nan dlo a. Gen lòt toujou m te fè, m ap eseye plizyè eksperyans pou mwen kiyès ki pi bon nan metòd yo. Gen yon lòt metòd mwen fè, mwen pran patat lan tou, m mete l anba tè. Epi pou mwen kiyès nan yo k ap leve pi vit. Sa n ap gade an la, jodi an 12 avril. E gade closely. Wè ti bagay blan sa la? Se rasin li gentan ap voye. Li gentan ap voye rasin. Kote men lòt rasin ankò. Nou wè rasin nan? Ki vrèman long, ki gentan pral touche dlo a. Epi tou, anlè la, sou kote an la, n ap wè ti boujon yo k ap soti ladan li, k ap fòme pou yo parèt nan tèt patat lan. So, se yon bon ti metòd li. Gade, nou wè ti boujon yo k ap soti. Ok, men ni gade youn la, wè l? Men ni, men ni la. Ok, men ti boujon pral soti nan patat lan. Ok. Li gen rasin li ladan. Li gen 12 jou senpleman depi m mete l nan dlo an. Pou m itilize teknik sa ansanm avè li. E li gentan gen boujon ladan. So, next step ki pral genyen, sa m pral fè ansanm avè li. Depi m wè ti boujon kòmanse ap parèt, yo kòmanse ap lonje, mwen pral mete l anba tè avèk tout rasin li ladan. So, pa gen mouri ladan. Se jis fouye tè an. Fouye yon tou, e tou mete patat lan ladan nan tèt yon bit. Ok? Se sa pou nou fè ansanm avèk li. Ann ale. M ap moutre nou ki diferans li la jounen jodi a. And vwala. Nou wè valè rasin li gentan fè nan ti kap la m te mete l lan. E jis yon ti galon, ou kapab pran yon vè ou mete li. Mwen m plis pran yon ti galon, m recycle li. Li bon pou nou recycle. M pran ti galon an, mwen koupe li, e tou m mete dlo ladan l, jan m te di nou nan pwosès lan. Epi vwala. Men tèt li. Plen boujon patat ki pral derape la. Dakò? Alright, plen boujon ladan l. Ann gade rasin yo. Bann rasin ladan l. Bon, m fè yon ti leve l anlè pou m moutre nou pi byen. Pou nou wè rasin yo ladan li. So, li prè la pou m plante li. Ok, wè, bann rasin ki ladan l. Wè rasin yo? Ki ladan li. Rasin yo ap plonje. Tè l bezwen la kounye a. Li lè pou m mete l nan tè. Ok, m pral mete l nan tè talè la ansanm avèk nou pou nou wè kòman pou nou mete li, pou nou pa kraze li. Yon bèl grenn patat. Alright, and then lòt method lan m te pale nou an, se mete l nan tè osi, kapab fè boujon an vini tou. Ann ale bò isit. And vwala. Li menm se nan yon bokit mwen mete l li menm. Mwen mete l depi pa anndan pou li kapab, paske deyò an te fè frèt, so m mete l pa anndan. So, menm bagay la. Menm pwogrè a. Nou wè, se menm jou m te mete l, nou wè li. Gade, wè tèt li, gade ti fèy yo gentan parèt, boujon yo gentan parèt ladan l nòmalman. Si m vle kite l nan sa, m kapab kite li, and si m vle, m ap transfere li nan tè pou l kapab jan fè pi bon patat, pou l kapab byen grandi nòmalman. Gade, wè l. Tout la yo, se boujon ki gentan leve. Bon, m rale youn pou m wè, m ap montre nou rasin nan ki anba li. Aw! Li ap fè kèp, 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 so se rasin nan k ap soti anba tè a. And men rasin yo. Ok. So, kiyès nan de metòd lan ke ou renmen, sa se up to you. Se ou menm ki pou di kiyès ladan yo renmen. Mwen menm, mwen prefere sa anba tè an pito paske li menm, li tou rasin nan tou pran tè, li tou vòltije. M pi renmen pwosès sa pito ke lòt lan. Ok, men se menm bagay lan, se menm rezilta l ba ou. Pa gen anyen diferan. So, nou wè bann rasin ki ladan li. Epi tou, tèt lan gentan plen boujon nòmalman. Ap vòltije. Ok, ann al plante li. M pral prepare tè an, m ap montre nou talè. Ok, ok. Alright, now, m itilize pikwa. Mwen fouye 2 bit. And se ladan m pral plante patat la. Ok, pikwa. And se sèl tool sa n ap bezwen lè n ap plante. Bagay ke n ap fouye ti fòma sa atè, patat, pòmdetè, menm piman tou pou fredi an, li toujou bon. So, m ap kòmanse avèk sa. And jan pou n fè li, nan tèt bit lan. Eskize mwen, wi. Alèji ap touye m bò isi an la. Fouye, se fouye yon tou nan tèt bit lan pou n lage grenn patat lan anndan li. Pou n lage grenn patat lan anndan li. Jan l ye nan kòp lan. Se jis depoze l. Rasin anba l ale anvan. Epi just kite ti tèt lan anlè tou piti pou n ka mete tè ladan li. Ok, fon ti apiye l si nou vle, oubyen si nou vle mete l straight konsa pa gen pwoblèm, nou vle apiye l konsa pa gen pwoblèm, agoch, adwat. Ou vle mete l kouche tou, e pa yon pwoblèm li ye. Paske menm si ti boujon an gentan leve dwat, li pral repanche pou l pran tèt, pou l pran plas li. So, pi fon nou fouye l, pi bon, pi bon, anndan bit lan. So, pou rasin nan kapab just kontinye jan l ta prale an, lè l te nan bokal la. Ok, e te just pran tè, mete sou li. Pa fin, pa peze tè a lè nou lage tè sou tèt lan, nou tèt boujon pou pa kase li. And just wè ti boujon twò piti ap pran la. And just kite l konsa. Ok, san pwoblèm. Tou mete tè ladan li. And si nou vle wouze l, wouze l. Nou pa vle wouze l tou, li pa yon pwoblèm, paske tè an tou fre la, paske m foure bit lan la, lapli te tonbe ayè. Epi, just mete l ladan. Now, lè l kouche atè an kounye an, nan tè an, sa se diferans lè w plante l nan kap lan avèk lè w plante l atè an. Lè w plante l atè an, rasin nan leve nan tout kò l. E jan l parèt, boujon yo parèt lan, yo parèt yo soti pa anba pou yo moute pa anlè. Wè rasin nan tout kò l. So, sa pou fè nan ka sa, pa fouye twou an, an fouye an desann. So, sa w fè, ou kouche li. Epi ou mete l avèk yon ti pant. Konsa, ok? Konsa n ap plante li. E pa straight down, e pa straight non, n ap plante l fwa sa, n ap plante l panche konsa, fwa sa. Ok? So, rasin al anba. Make sure tout rasin yo desann anba. Epi ou pran tè, pran tè, mete sou li. Men kote nou wè bann boujon yo, nou pa bezwen mete tè nan tèt boujon yo, paske boujon yo gentan la, nou pa vle kraze yo. Ok, men ti boujon an la, so just kite l jan l ye a. Ok, mete tè. Mete tè sou li. Pa peze li, pa met pye sou li. Si nou gen timoun nan lakou an, veye yo pou yo pa al ladan li. Epi, apre 2, 3 mwa la, n ap gen bon fèy patat ki bon pou potasyòm. Nou ka menm gen patat menm avan fredi an vini, selon kote nou ye an, pou n manje. And fèy la, sonje, fèy patat bon anpil. Li gen anpil vitamin ladan l. Ok, magnezyòm, potasyòm, bon vitamin ki bon pou nou. Espesyalman nou menm gason, nou bezwen bagay sa yo pou nou rete aktif. Mesye m yo, pa neglije avèk fèy patat la. Dakò? E medam, pa neglije bay mesye yo fèy patat manje. Menm jan avèk fèy epina, se kwit li nòmalman. Alright.